E, yon bagay m vin montre nou jodi a, èske nou konn sa sa ye menn? Wè lè m fin dekole l lan eksprè m fè. Woy silans, twòp pou mwen. Eksprè m fè lè m fin dekole l lan, m fè yo ban mwen l, m fè yo ban mwen l, m di ban mwen l. Paske wè, m wè tout moun ap fè foli pou sa. Pou sa, tout ti kokorat, tout ti grapyay, tout ti pa lave, tout ti sansal. Depi w ap pale avè yo, wè. Se brès ki nan dan mwen. M retire pa m nan cheri. Twòp kokorat met bagay sa. M retire pa m nan. M retire kò m nan liy kokorat la. Ekskize m wi. E avèk yon sèten moun kòmsi moun ki gen pwoblèm dantè, kòmsi moun ki gen pwoblèm nan dan ki mete l yo jis pou ranje dan nou. Men pou moun k ap fè foli pou li, pou moun ki mete l pou san itilite, pou moun k ap fè bèlte avè l yo, m retire l nou twò kokorat. Meni, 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 m ta voye l nan figi yo wi. Kounya la si yo te konn vann grenn sa yo la m tap vann li wi. Men yo pa konn vann grenn yo. M fout retire l. Gade kounya m gon bèl ti souri. Oh mon Dieu!